Wi. Wi. Nòmalman, nou, bon, efektivman, nou se kote konpayi Musca Production. Nou gon pati nan ti nan ke nou tout tounen Pòtoprens, epi gon pati n ap tounen Jakmèl. Lè n ap soti Jakmèl, nou te gon konvwa ki te ant 20 a 22 machin. Ok? E nou fè wout la trè byen. Men, lapolis pa t okouran, nou pa t gen bakòp polisye ni devan ni dèyè. Nou gen de polisye avèk nou ki se de zanmi nou. Ok? Sa m vle nou mete sa klè, se de polisye avè nou ki se zanmi nou epi nou toujou itilize yo pou bay ekip lan sekirite. Ok? Sa vle di pa t gen bakòp ni devan ni dèyè. Epi lè nou rive depi Fontamara, te gen yon premye pikòp vè ki t ap eseye rantre nan konvwa a. E ke lefèt ke kòtèj la te sere, li pa ta rive rantre. Men lè nou rive nan zòn Palmera Market, pikòp blan sa a kòmanse ap eseye rantre li menm, sa se dezyèm pikòp ap rantre nan mitan kòtèj la. Ok? E ke machin pa m nan li menm, se li menm ki te fèmen kòtèj la. Dèyè nèt. Ok? Sa vle di pikòp blan an, l ap eseye rantre, li pa, lè nou rive Matisan 23, l ap eseye rantre, li pa ka rantre nan mitan kòtèj la. Ok? So, li rete, sa vle di li rete sou lòt bò lari a. Se lè nou rive nan zòn komisarya, zòn komisarya, nan Matisan 1, lè nou pral pran bò Sen Bènadèt, li pran lòt liy nan. Ok? Lè li pran lòt liy nan, kounye a li double, li double enpe nan machin yo. Ok? Lè nou vin rive egzakteman kote wout lan kraze a, ki se katriyèm ou se katriyèm avni, kote wout la kraze a, kote konn gen machann yo. Ok? Nòmalman, pikòp blan, se yon pikòp Hilux vit tente, li pa t gen nèg an inifòm ladan. Ok? Ok, ke mwen menm, m ap, li pa t gen nèg an inifòm, se yon pikòp Hilux blan, sèvis de leta, vit tente. Ok? Lè nou rive nan wout, nan pwen kraze a, pikòp la eseye rantre devan. Kòm vit li tente, kòman nou fè wè si l pa gen moun ame ladan l? Non, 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 non. Mwen di w pa t gen moun an inifòm lapolis. Mwen pa di w pa gen moun ki pa ame, se pa sa m di. Dakò, dakò. Ok. Wi, lè nou rive nan zòn, lè nou rive, l ap eseye rantre, lè li double fil machin nan, l ap eseye rantre nan mitan kòtèj la, l ap eseye rantre devan kamyon ki te gen kamera yo. Chofè a pa ba misye rantre. Ok? Kamyon sa se yon Ayisyen ki t ap kondwi l. Ok? Epi lè misye tante pou rantre, pa ka rantre, kamyon ki gen 2 Dominiken, yon Ayisyen ladan ki pwoteje afich nou an, li te dèyè kamyon kamera. Se lè sa a, bon, kòm se yon Dominiken, misye pa konn reyalite a, e kòm si pikòp la tante, li fòse li rantre devan kamyon sa ki pote kamera. Ok? Mwen menm, lè m wè blokis la, mwen retire tèt mwen, paske m konnen reyalite peyi nou nan zòn nou ye a. Mwen wè pikòp la rantre devan kamyon dominiken yo, kamyon an, epi m ap gade tout aksyon an, tout aksyon an, m ap gade l, mwen a distans, nan dèyè kòtèj la. Mesye yo desann, yo fè chofè ki te sou kamyon dominiken an, yo fè l desann, yo fòse l rantre nan machin pa yo a, yo menm yo monte, men nèg yo loudman ame. Pandansetan, te gen kat nèg yo, men te gen nèg, te gen ase atou, te gen zam tou. Ok, sa vle di polisye nou te gen ki te zanmi nou, ki te zanmi nou yo, yo te nan machin ki dèyè do m nan, ki fèmen kòtèj la nèt. Se mwen menm lè nèg yo ale pase pou yo al entèveni, se mwen menm machin pa m nan ki bare nèg yo. Paske m di kèt, ti polis yo, pou jan m wè nèg yo ame a, si m kite nèg pa nou yo ki avèk de 9 milimèt ki se de zanmi nou, al entèveni, sa vle di tout kòtèj la nou riske mouri nou menm. Ah wi, ok. M konprann. Ok, sa vle di se mwen menm, se machin pa m nan ki bare mesye ki te gen polisye ki te avè nou yo, ki se zanmi nou, men se pa nou bakòp lapolis. Ok? Sa se fò m vle nou klè sou sa. Lè sa a, ki lè l ye kounye a? Ki lè l ye? Li te ka nan ozanviwon de 9 è 30, 10 è. Ah wi, dakò. Wi. Donk, kounye a, ozanviwon de 9 è 30, 10 è. Dèyè kamyon ki te gen Dèlko e Dominiken yo, èske te gen lòt machin konvwa ki te dèyè l? Dèyè kamyon ki te gen Dèlko Dominiken yo, nou te gon, nou te gen, nou gen apeprè 7 a 8 machin ke nou tout ap swiv aksyon an. Donk, pa gen ankenn reyaksyon ki ka fèt, paske mesye yo, reyaksyon yo pa pwopòsyonèl, mesye yo gen twòp gwo zam. E nèg yo ak gwo zam, nèg yo pale manch long. Mwen gade yon jèn ti gason ki desann ak bout pantalon mawo jòn sou li, ki gon zam men longè nan men l, so, sa vle di nou te enpwisan, nou pa t ka fè okenn entèvansyon. Yo te konbyen konsa, ravisè yo? Mwen menm, mwen te konsa, mwen menm, mwen te wè 3. Mwen te wè 3. Men moun ki te pli prè aksyon an te wè te gen 4 ki desann machin nan, men te gen ki te kanpe atè. Yo tout te nan pikòp doub kabin Hilux blan? On pikòp Hilux blan, doub kabin, vit tente, plak sèvis de Leta. Sèvis de Leta. Wi. E kounye a, yo monte nan riyèl dè do Sent Bènadèt la avèk Ok, otomatikman, yo pran kamyon an, yo pa menm ka kondwi kamyon, pa kamyon an menm, yo pran kamyon, yo tèlman bati yo, yo estasyon ankò pou yo vire rantre, yo vire rantre nan zòn direksyon Gran Ravin. Ok. Ok? Donk, konbyen machin ki nan men yo la? Se kamyon sa sèlman ki nan men yo? Non, yo pran machin, yo pran machin ki te pote jeneratris lan, ki gen 2 dominiken, yon ayisyen ladan. Ladan l. Ok, dakò, dakò. Wi, wi.